ou ka entwodui kòmandan Guy Philippe pou nou. Senatè Guy Philippe, bonswa, kòman w ye? Bonswa, nou la e n ap salye tout moun ki sou panèl la epi tout moun k ap koute radyo a. Ok, trè byen. Guy Philippe, gen yon panèl ki konstitiye de plizyè jounalis, Yvan Martin Jasmin, Pierre Richard, e Curtis Emma Widner, e Jacquelin Saintilus. Nou gen avèk nou youn nan konseye prezidan yo ki se Mèt Océ Daniel. E mesye yo t ap kontan fè ti pale ansanm avèk ou, sitou aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, ou pa janm pale nan peyi a. Pou ki rezon w fè rezèv sa? Bon, m kwè m pale avè w pèsonèlman, mwen di w ke depi premye jou, kèlke zè aprè yo fin asasine prezidan an, m di w ankèt la pa pral mennen okenn kote, paske moun ki t ap pran desizyon yo, yo mal pran desizyon yo, oubyen yo konn sa y ap fè a, yo fè yon jan pou pa gen jistis, pa pou prezidan Jovenel Moïse. Paske gen bagay mwen menm m te konn pa dakò ak prezidan Jovenel Moïse. Men se lefèt ke 26 delenkan sot nan peyi yo vin asasine yon prezidan nan yon peyi pou nèg yo jere yon bagay konsa. Donk ki montre m ke Ayiti nou pa gen moun ankò. Elit politik nou an nil, elit ekonomik nou an nil, elit e tout elit nou yo nèt, elit ekonomik, politik, tout sa n genyen nan peyi a pa bon. Entèlektyèl la pi mal toujou. E pèp ayisyen, sa k fè m pi mal la, se ke lè tout elit sa yo fin echwe, nou menm se ta sou kont pèp la pou n ye, pou n di pèp la bay peyi a jistis. Men pèp nou an li menm, li demisyone. Pèp nou an se plenyen sèlman yo vin konn plenyen, se kòmsi pèp la bliye kisa nou ye. Pèp la bliye kisa k fè Ayisyen. Li pa nòmal pou 26 vagabon ankouraje pa yon sektè nan peyi a, tolere pa gran anbasad nan peyi a, fè zak sa epi pou okenn moun pa ka di anyen, tout moun pè. Kòman pou di nou asasine yon prezidan? Premye sa yo di, yo di se Diminye k rantre. Pou yon ekip iresponsab pran madan prezidan yo mete nan yon avyon yo voye nan peyi moun sa yo. Yo di w se lakay yo yo òganize l. Yo di w se nan faktori yo yo òganize l. Yo di w se yo peye l. Kòman pou sèvis entèlijans peyi sa yo pa ta konnen ki sa k pase? Pou pil moun sa yo, kriminèl sa yo menm jan ak kriminèl k asasinen prezidan an, met madan prezidan nan yon avyon voye nan menm peyi sa. Bon mwen menm oubyen n ap fè yon peyi oubyen n p ap fè yon peyi. Oubyen n ap ranse oubyen n p ap ranse. Pa eksperyans politik ke w genyen Guy Philippe, Guy Philippe pa eksperyans politik ke w genyen, èske w rive idantifye kèk koupab? Ah tout moun konn koupab yo. M pa menm bezwen di l la, pa gon moun, menm timoun 2 zan yo konn koupab yo. Tout moun konn koupab yo. Guy Philippe ou gon istwa, ou gen yon istwa nan peyi a Guy Philippe, dayè si w te la, e rival sa nèg yo pran an, yo pa tap ka pran li, nou konn sa trè byen. Ou pa gen yon pè, ou pa ka site 2 pou nou? Mwen kab di ke sa k rive prezidan an, se nou menm, nou tout Ayisyen ki koupab. Si n ap chèche yon koupab, fò n met tèt nou nan koupab, nan tolere yon seri de bagay ki pa kab tolere nan yon peyi, nan aksepte yon seri de bagay ki pa gen dwa aksepte nan yon peyi. Nou tout gen responsabilite. Kisa k ta dwe fèt la pou ou menm? Mwen panse ke lè tout elit yon peyi echwe, se pèp la li menm ki pou deside ki tip de peyi ke l vle, ki tip de peyi ke l bezwen. Li pa nòmal pou se menm anbasad sa yo ki egzije men ki moun ki pou chèf polis, men ki moun ki pou minis nan peyi a, pou chak fwa gen yon pwoblèm nan peyi a yo di w se pa yo, se Ayisyen ki pa kab dirije tèt yo. E poutan, yo anpeche Ayisyen pran desizyon ak peyi yo. Chak fwa yon Ayisyen vle batay, anbasad met tèt yo ansanm ak delenkan, yo asasine moun nan oubyen yo elimine moun nan. Epi nou menm nou kwaze bra n, n ap gade, n ap tann kisa anbasad pral di. Kilè n ap di anbasad la oke fèmen bouch yo nan bagay Ayiti? M panse se la pou nou ye wi. Dakò. M panse se sa pou m di yo. Ok. Senatè Guy Philippe, e nan liv ou t ap prepare, m kwè ki te rele Le temps des chiens, se ki sektè ou te endekse, se ki sektè ou ta pral denonse nan liv sa a? Liv la, e pa m ta pral denonse, liv la ekri deja. Liv la m pa pibliye l paske gen moun anpil konseye m te di m pa pibliye l, men li ekri, Le temps des chiens ekri. Depi 2004, liv la ekri. Ou konn sa k dwòl la? Sa k dwòl la se ke menm sektè k asasinen prezidan Jovenel Moïse yo, se menm sektè sa yo ki depi konbyen 10, 15 zan bezwen elimine m ann Ayiti. E sa k pi dwòl ankò, Dròl de koensidans, 2 nan nèg yo arete yo, gen foto yo tout kote, ki arete, ki nan men lapolis jodi a nan asasinen prezidan Jovenel Moïse yo, tou 2 te vin kraze kay mwen Pestel, kidnape ti neve m Pestel. Men okenn moun pa t janm di anyen. Yo tou 2 te nan kidnape m 7 janvye, eskize m, 5 janvye. Yo tou 2 te nan kidnape m 5 janvye devan radyo Scoop FM. Ki moun konsa? Ki moun konsa? Solaj, Solaj. Padon? Ki moun konsa? Ke w pran James Solage, ke w pran lòt nèg yo, yo tou 2 te nan fè dezòd, yo te la jou a menm, si w al gad foto, w ap wè yo dèyè do m, nan kidnape m. Sektè sa a ki pa vle ke okenn moun denonse yon lòt sektè k ap kraze yon peyi depi twò lontan. Ki lè Ayisyen ap sispann pè mouri? Guy Philippe. Ki lè Ayisyen ap sispann pè mouri? Guy Philippe. Anpil moun k ap tande w la ta renmen, anpil moun k ap tande w la ta renmen konnen ki kote Guy Philippe ye nan moman la. Ah, tout moun konn kote m ye, nou konnen m nan prizon Etazini, nèg yo kidnape m nan peyi, yo vyole tout lwa nasyonal e entènasyonal, moun ki sou pouvwa an Ayiti yo tolere sa, yo te aksepte sa, moun ki nan radyo, jounalis yo pou yo denonse l, yo pito ap mande èske Guy Philippe te nan dwòg vre? Pandan ke yo di tout lemonn antye ap arete m pou dwòg, e lè m vin la a se pou money, yo di se lajan m ap lave paske pa gen okenn dosye dwòg sou mwen. Men ki moun ki te janm wè m? Ki moun ki janm di anyen pou sa? Ki moun ki wè tout abi yo fè m? M kwè sa ap enpòtan. Yo pa di anyen, yo pran lòd, yo pa fè m anyen, yo rantre kounye a yo tiye prezidan. Wi Guy, m kwè sa t ap enpòtan paske pou yo t ap tande yon nèg ki nan prizon ap pale konsa. Guy, Guy daprè ou menm, kote w ye a, lè w ap reflechi, paske bon, prizon se yon espas ki pèmèt pou n reflechi anpil, daprè ou menm, ki, pou kisa prezidan Jovenel mouri? Kisa k egzi, kisa k pouse sektè sa ta va touye prezidan an? Premyèman, prezidan Jovenel te pyeje dès le départ. Prezidan Jovenel pa t gon baz solid, rèd ki avè l. Ou pa kab ap mennen yon konba konsa. Ou pa kab di w pral demantle yon ekip moun k ap kraze, k ap souse, k ap toupizi depi 2 syèk, pou mesye pral kwaze bra yo ap gade w ap avanse sou yo. Premye sa pou prezidan Jovenel te fè se mete fòs pa l, moun li fè konfyans, nèg lakay li, nèg Nòdès, nèg Nò, nèg Nòdwès, nèg li konn leve avè yo, soufri avè yo, k ap mouri pou li. Li pa t sipoze nan moman sa ap dòmi yon kote pou pa t gen konbyen nan nèg sa yo byen ame ap ba l pwoteksyon. Li pa t sipoze lage sekirite l nan men moun li pa konnen. M panse se youn nan pi gwo erè prezidan an fè, se ke l vin pa gen baz. Li konte sou yon ekip nèg ki ap rele l, k ap fè l konprann se Bondye l ye pandan l sou pouvwa a, epi li ekate sèten moun ki te kab ede l, oudimwens yo fè l konnen moun sa a pa bon, moun sa a pa potab, pa kite blan an wè ak moun sa a, pa kite moun blan blan konnen w pale ak moun sa a. Epi pandansetan, y ap fè l antre nan yon enpas. Jiskaske yo mete l nan enpas pou yo wè li yo mete l la, e yo asasinen l jan yo asasinen l lan. Guy, Guy, vrèman, vrèman dènyè kesyon, e ou menm lè w gade sektè sa ki touye prezidan, anpil moun wè se yon sektè ki trè pwisan, avèk sistèm jidisyè pa nou an, epi tou entènasyonal la tou, endekse anbasad yo, gwo anbasad nan peyi a. Ou menm ou gen yon konfyans kote w ye a, yon jou pèp ayisyen ap triyonfe, triyonfe kòmkwa Jovenel Moïse li menm li jwenn jistis. Mwen menm m pap pale la pou m chèche jistis pou prezidan Jovenel Moïse. M ap mande jistis pou Ayiti. Prezidan Jovenel Moïse, Jovenel Moïse se yon moun, tout moun ka mouri. Men li rantre vin asasinen yon prezidan yon peyi, jan w asasinen l lan, avèk mèsenè, de nèg ki pa menm moun peyi a, pou vin imilye yon peyi konsa, Ayiti mande jistis. Se pou Ayiti m ap mande jistis mwen menm. Fòk yo bay Ayiti jistis. Afè de bagay de moun di w ou ka mouri, ou ka mouri a pa m la m ap pale, sa k pou di m demen yo pa anpwazonnen m la oubyen yo touye m la. Men fòk mwen pale, lè w se gason pafwa fò w pale. Nou pa kab kite lapè fè n di laverite. Li pa nòmal pou yon peyi nan yon eta konsa. Guy mèsi. Mèsi Guy. Guy Philippe, m t ap di w mèsi dèske w te avèk nou. M panse ke se fado pèp ayisyen an w ap pote la kote w ye la. Se pèp ayisyen an menm, ou aksepte pote yon kwa e pou yon pèp atravè lit ke w te deside mennen pou byennèt pèp sa a. M ap toujou la pou m batay pou peyi m, kèlkeswa lè peyi m bezwen m, kèlkeswa lè m ka batay pou peyi m. Anfennkont, kisa lavi yon moun ye pou pa vle bay li pou yon peyi? Mwen, m prè pou m fè sa mwen. Mèsi Guy. Vwala, Guy Philippe. Se te avèk nou, ansyen Fòk nou presize, wi, an dirèk, an dirèk depi prizon o nivo Etazini. Sa enpòtan. Se yon senatè ki te eli, men malerezman ki pa t gen tan antre an fonksyon. Gon gwoup nèg, gon gwoup nèg, on gwoup nèg Pòtoprens ki konn se yo k moun, yo gen 19 milyon dola nan men yo, lajan APN. M tou di nou mesye nou gen 15 jou, pa vin, pa voye kote m, pa vin kote m, m tou di nou sa. Tou pot ti bagay la. Paske m bezwen l, m bezwen l. Galon, galon bitim nan, galon bitim nan monte, nou te konn achte l a 1 dola 56 kounye a li 1 90. Nou fenk achte 1 milyon galon la, se sa minis, pou 1 milyon 900 mil dola. Ou menm ou gen 19 milyon dola nan men w. O, ou konn a kiyès m ap pale, m pa ta swete m lonmen non nou. Se nou 24 antou. Aranje nou, sispann mete bay ti 100 dola, 100 mil dola pou jete prezidan. N ap bay 50 mil dola pou n fè resèt pou n jete prezidan. Nou fenk kòmanse pèdi lajan. Men sa k nan men nou an, sa k nan men nou an, nou gen 27 fevriye, samdi dènye delè pou n pote l mwen. Paske si nou pa ban mwen l, m ap vin pran l nan men nou jan nou konnen m pran bagay la nan lòt. Ti bagay kouran an, nou wè kòman m te pran l? M pa ta swete pran l konsa non. M pa ta swete vin pran l konsa non. E m di nou sa, m gon bagay m te di nou, m gon bagay m te di, m te di Vyalè, mwen menm, m antre Pòtoprens, m antre a tout chèz mwen. Ou konprann? M antre a tout chèz mwen. Sa vle di.